Sa vle di lè w al fè yon mwa fèmen, w ap antrene di, de fwa pa jou. Donk, ou pa gen yon kote pou ta menm gade yon fi menm. Ou goche, se a ki men w fè l, dwat ou goche? M pa konnen. Mari, Maria, m pa konnen. Wè, ok, dakò. Men k vini avan. Sa k vini avan. Epi sa w tande ala Donald Guerrier, ou bay tèt ou plezi. E pastè oubyen ougan? Bon, les deux. Les deux. Les deux. Men w al kay ougan deja? Bien sûr. Pou fè afè w mache oubyen pou asire w pou moun pa atake w? Pou moun pa atake m. Ok. Men w jwenn bon ougan paske isit gen anpil blofè. Non, paske fanmi m, nou gen fanmi nou ki vodouyizan, tankou m te kapab di ki, kòman yo di bagay sa? Ki manbo, ki bay jan de bagay sa yo. Donk depi w antre isit ou toujou fè yon ti tcheke? Nòmal. Paske w konnen w pa viv isit. Wi. Ou imajine w ta nan klèb ou aletranje epi ou pèdi kontra w. Menm si avyon pa rantre, w ap antre isi wi. Paske fò w vin konnen. Te mèt te anba lanmè, w ap rantre. W ap antre, fò w vin konnen. Paske mwen menm, m ap di w byen, e pandan m ap di w ougan, m pa ka ougan, pa bliye ke se fanmi m. Epi ankò, gon bagay ki rele demanbre, jan w di an kreyòl. Sa vle mwen menm depi m rantre Ayiti, depi m gen vakans fòk m vin Ayiti kanmenm. Fò m al dòmi lakay mwen Pòtapiman. Ok. Pa egzanp, lè m rantre a, m te gen de twa pwoblèm ki te rive. So, Zoza te di mwen ann rete dòmi tèl kote, m di non, lakay mwen m pral dòmi. Li te mèt te 4 è di maten, 3 è di maten m ap antre lakay mwen Pòtapiman, jodi a m pral dòmi. M rive Pòtapiman, li te 5 è di maten. M dòmi nan demanbre m, demen maten lè m leve m santi m gen fòs. Ou raple m lè Gracia ta pral depòte, misye, yo mete misye nan yon avyon Orlando, epi misye pral depòte, epi misye pran yon machin, rive isit, pran yon machin Latibonit, dirèk, l al nan yon dlo ki rele Lasous. Gracia, ou konn sa? Sa se yon mizik m renmen byen. Ah, ok. Lasous se mizik pa m wi. Genyen yon ansyen bòkò ki te nan zòn sa ki rele Etzer ki te gen bout pye. E bon nouvèl m ap ba ou pou Gracia, w ap konprann bagay yo. Men gon koulèv nan dlo a ki rele Felisite. Misye antre nan dlo a, se sèl atis ayisyen ki fè sa. L antre nan dlo a, vès sou li, li soti dlo a mouye. Prè de 2 a 3 zèdtan. Non. Men Gracia konnen m konnen. Bon, Gracia, finalman, m oblije di tout bagay si w pa vle vin nan show a. Donk, w al nan demanbre, leve w leve w jwenn tout enèji yo, epi ou santi w nòmal. Wi, afè depi m gen vakans m pa rantre Ayiti a pou m al dòmi lakay mwen. Se bliye sa. Pour la vie ou pour la nuit, Action Graphique, jingle! Pour la vie ou pour la nuit, Chichi. Pour la vie. Poukisa? Bon, Chichi Karayib. Bon. Chichi. Ah, ou poze yon bèl kesyon vre wi. E se Chichi, e Chichi, e Wanito ou Wendy Chichi? Bon, je sais pas. Donc, pour le présent moment, e Chichi Wanito. Chichi? Wi, Chichi. Wi. Chichi, ansyen Wendy. Pou lavi. Pou lavi, men poukisa? Se son moun mwen renmen gade. Ok. E son moun ke m te renmen tou gade. Ok. M te renmen, m jis renmen l. Donk. Oh, pou lavi. Ok, pour la vie ou pour la nuit, Chichi Karayib. Donald, Donald encore, Donald toujours. Pou lavi. Pour la vie. Pour la vie ou pour la nuit, Niska. Pou lavi. Pour la vie ou pour la nuit, Gabrielle Greska, la Miss Univers Haïti 2019. Pou lavi. Ou wè kiyès? Wi. Pour la vie ou pour la nuit, Krèk Koko. Bon, ou konn Krèk Koko. Donk, m pa kwè ou pral. Pou lavi. Poukisa tout moun sa yo pou lavi? Paske. Pour la vie ou pour la nuit, Darline Desca. Bon, e ti baz pa m, pou lavi. Pou lavi. Se zanmi w? Wi. Pour la vie ou pour la nuit, moun ki nan vi w kounya la. Alò, moun ki nan vi w kounya la. Pou lavi. Poukisa w bese vwa w? Pou lavi. Pour la vie ou pour la nuit, Action Graphique. Jingle! M sonje yon lè m ap soti Miami epi m rankontre avèk Jean Philippe Peguero. Lè sa, m wè l avèk yon patnè, Epi misye vin fè yon ti pale avè m, misye di, a, yo, men m konn gade w, bagay sa yo. M di, a, ok. M di, misye, se kiyès? Misye di m, a, se Jean. M di, woy, dezole. Gon pwoblèm grav la. Misye di m ansanm yon patnè la. M di kiyès? Li di m Donald Guerrier. M di Donald Guerrier? Li di wi. Mwen konn non tout jwè yo, m pa konn vizaj yo. Se te yon pwoblèm de kominikasyon grav nan seleksyon ayisyèn de foutbòl la. M pa konn si w raple w lè sa, m te fè yon foto. Wi, wi, m raple m. E m gen foto sa jiskaprezan. E jodi an la, lè w ap pale de seleksyon nasyonal de foutbòl, ou pratikman konnen tout moun ki jwe ladan l paske gon travay ki fèt. Men pandan travay la ap fèt lan, moun ap pèdi pòs, nou wè sa k rive, tèt seleksyon nasyonal la chanbade, ou pa konprann, men nou ta santi ke, bon m p ap di ta santi, ou mete yon nòt deyò, di w kite seleksyon an. Lavi foutbòl ou kòmanse an Ayiti, donk ou dwe Ayiti yon pakèt bagay toujou, Donald. Pale avè nou. Èske te gen fristrasyon? Èske ou konn ap fè de vòl pou rantre isi, epi ou pa menm gentan antrene, ou al moute teren, ou pa ka bay rannman? Paske sa ka rive, ou konn isit tout bagay se a la dènyè minit. Ou wè, m fè yon meli melo pou rakonte nou vi foutbòl ou avèk seleksyon ayisyèn de foutbòl. Bon, kote ke m te pran desizyon pou m pa t vin jwe pou seleksyon nasyonal, se paske te gen yon seri de bagay ki te pwodui, e donk mwen menm m te di ke li pa ka fèt konsa. E yo te reponn, yo te di ke gen yon seri de nèg nou p ap rele nan seleksyon nasyonal ankò paske nèg sa yo ap monte tèt jwè yo pou lajan. M te fè yo konprann dirèk ke. Donk, yo te mete w nan lis nèg sa yo? Wi. Donk, mwen di non, se pa nèg sa yo non, si w ap pale avè m, se pale avè m. Paske se mwen, apre, yo te fè yon premye reyinyon, lòt nèg yo te dakò. Donk, mwen menm ki pa t dakò avèk sa yo te di an. Kote ke, nòmalman, depi m nan seleksyon nasyonal, m nan seleksyon nasyonal 2009, fen 2009 pandan 2010, jiska no jou. Donk, mwen di yo ke depi ke m rantre nan seleksyon nasyonal, depi seleksyon nasyonal ap jwe, jwè a fè deplasman vin nan seleksyon nasyonal, toujou gen yon sa ki rele per diem nan, ki bay. E apre, yo bay, defwa yo konn bay menm frè match la tou, ansanm. Donk, jounen jodi a, nou vini avèk yon nouvo lwa ki di ke nou p ap bay per diem, nou p ap bay ni per diem, ni prim de match, e ke n ap bay li 2, 3 semèn apre. M di li enposib, paske gen de jwè de foot, gen de jwè ki vini la a, ki fè deplasman, an di ki kite kat li bay fanmi l, madanm li, pitit li, pa egzanp. Epi li deplase avèk an 10 000 dola nan pòch li. Pandan l ap vwayaje nan èpòt la, li jwenn yon telefòn, li renmen, li ta renmen achte telefòn nan, li achte telefòn nan pou 800 ewo. Li rete de, an di, yon 50, 50 konbyen nan men l? M di 800 ewo, se paske ewo a pi wo. Donk, nèg sa met nan tèt li, lè l vin nan seleksyon, yo pral bay per diem, l ap gen kòb nan pòch li pou l manje, pou lè l ap retounen. Donk, li vin nan seleksyon an avèk telefòn nan, pa egzanp, epi lè l vin nan seleksyon an, nou pa bay per diem, nou pa bay prim de match. E li gen pou l al lakay li, nou pa konn kisa l pral manje nan avyon. E si, pa egzanp, li bezwen achte yon kado pou l pote pou pitit li oubyen pou fanmi li, nou pa konnen kote l pral jwenn kòb la. Oubyen, si l gen yon valiz pou l peye, kote l pral jwenn kòb la pou l peye l. Donk, m panse ke li pa nòmal. Nòmal, e pou pi piti, nou sipoze ba nèg la 200 a 250 dola pou li vwayaje kote ke li kapab manje nan èpòt la, si l gen yon bagay pou l manje. Si l bezwen achte yon ti bon, yon ti bagay pou pitit li, pou l pote l. Donk, m panse ke li t ap fè pi byen. Yo di ke, bon, gen yon seri de nèg nou p ap rete nan seleksyon, aprè y ap monte tèt jwè pou lajan. M di, bon, mwen menm, plizyè fwa m vin jwe pou Ayiti, nou bay frè 1000 dola oubyen 500 dola. M di bay timoun nan lunch lan pou mwen. Ou fè sa vrèman? Mande nenpòt moun. Ok, nenpòt jwè foutbòl. Konpliman. Donk, m di mwen menm, si m t ap vin jwe nan seleksyon an pou lajan, m pa, Ayiti pa t ap gen kòb pou peye m. Paske klèb mwen avèk Ayiti, e nan klèb mwen m fè kòb. M t ap rete nan klèb mwen, m brase lajan m. Non, m vin jwe pou Ayiti, se paske mwen se yon Ayisyen, mwen se yon pitit tè peyi Dayiti. Sa se fason m kapab pote soutyen a peyi a, ki se jwe foutbòl. Sa se de zam mwen m itilize pou peyi a. Ou konprann sa m di? Donk, se te konsa. Se te konsa, men donk se pa sèlman sa ki te kòm pwoblèm. Wi. Paske an nou di w ap soti, lè w te Turquie, se sa? Wi. Turquie avèk Ayiti se yon pakou vrèman long. Wi. Donk, ou ta sipoze la kèlke jou avan pou jeu d'ensemble lan. Wi. Epi, men mwen menm m aprann ke gen de jwè k konn vini, yo pa menm gentan rive, yo pa menm gentan antrene. Plizyè fwa sa rive m. M pa konn si w sonje nou t ap jwe avèk ki peyi sa, kote ke n te pèdi nan stad la 5 a 2. Nou t ap mennen 2 0 nan premye mitan. Dezyèm mitan nou pran 5 gòl a 0. M ap soti nan vestyè a, nou pral nan bis la, gon nèg ki vin devan m, li rantre nan men m dirèk. Nan manman w? Wi, li di, ah, misye pa bezwen vin jwe pou Ayiti, lè l vin jwe pou Ayiti, se chèlbè l vin fè, se paske Ayiti pa ba l kòb, se klèb li k ap peye l milyon, se sa k fè sesi, sela, sela. Se paske m te enève, paske m tèlman renmen manman m. Men mwen pou di w. Lè misye di sa, m vire pou m pran l, misye kòmsi pou m fonse sou li. Paske m te, non sèlman match la n pèdi a. Bon, ou gentan vekse. Moral mwen deja pa bon, epi misye vin ankò vin atake m, donk m fè yon vire pou m pran l. Epi aprè m di ke bon, m fini la, m p ap vin jwe pou Ayiti ankò, m kanpe la, m p ap vin jwe pou Ayiti. Donk, aprè, prezidan Dadou pale avè m, li di m ke non, fòk ou konnen, paske se yon nèg tou, se yonn nan moun ki toujou ap fè moral mwen tou, lè m pran desizyon sa yo. Li di, monchè, ou se yon anbasadè, ou se pitit tè peyi Dayiti. Se konsa ou ka ede peyi a, ou fè l, ou pa fè l pou yo. Menm si w te fè l byen, ou te fè l mal, y ap toujou kritike w. E se youn nan moun tou ki fè m gen tèt, ki fè ke mwen, lè m ap pran bal mwen, m pran bal mwen ofon. Paske li toujou di m yon bagay, Se sou mango mi yo voye wòch, sa se 1. E sa w fè, pakou w fè, y ap toujou pale mal de ou, y ap toujou pale byen de ou, pa kite sa afekte w. Fòk moral ou trè wo. Dadou Janba. E m ap espere ke Dadou, ou pa kite moral ou afekte, paske si w konn ap bay de konsèy. Donk, li di m ke bon, ou konnen ou se Ayisyen, ou dwe peyi a sa, ki se vin batay pou peyi a, paske ou gen yon zam nan men w, se pa yon zam pou tire non, ou gen yon zam nan men w ki se de pye w, ou vin itilize l pou peyi a. Donk, retounen vin jwe, retounen sou desizyon w vin jwe pou peyi a. Donk, m te retounen sou desizyon m, m vini. Aprè ankò, Ayiti t ap jwe, Ayiti pèdi, nou pèdi 2 a 0, m kwè se te devan Honduras, paske lè sa m te fè yon erè, m te pran yon gòl. Yo atake moun bò lakay, e moun nan zòn bò lakay mwen yo, moun kòmsi ki, wi, moun ki, kòman m te kapab di, moun ki yon jan jalou. Sa egziste nan tout. Yo soti bann, fè bagay, fè pawòl anpil sou moun lakay mwen, epi m te di ke m kanpe la. Aprè, m retounen ankò sou desizyon m. Oh, malgre, paske ou fè yon erè, wi. Donk, yo te ka menm brile. Se te 2014, 2015, m kwè. Yo te ka menm brile kay, yo te ka fè tout sa yo tou. Wi. Donk, se tout sa w ap sibi tou. Egzakteman. Menm pou kounya la, depi Ayiti ap jwe, menm si m te jwe byen, menm si m pa t jwe byen, m te fè gòl. Depi w tande Ayiti pèdi, Donald Guerrier pa bezwen vini ankò. Se youn nan pi gwo pwoblèm mwen, m te gen avan, ki te konn ban m pwoblèm, li te konn fè m jennen, jennen. Men aprè m vin di ke non, sa ban m fòs, li ban m kouraj e li ban m plis detèminasyon. Donk, ki fè ke m pa, lè Ayiti pèdi, se vre ke m tris, men li pa afekte m kòmsi sou sa mwen, se pa sa moun ap di ki afekte m. Se jis ke m pèdi, peyi a pèdi, m wè ke si nou te gen nou t ap la, donk ok, li afekte m. Paske m wè si nou te genyen men ki kote nou ta ye, nou t ap ye, donk nou pa genyen, non, men ki kote nou ye. Sa afekte m. Men sa moun di non. Men ok, e Donald, èske ou kite seleksyon an definitivman kounye a oubyen nòt ou te soti an? Bon, jan m te di l la, e si w ap gade ankò sou paj Instagram mwen kote ke m te di, si ke pa gen yon chanjman ki fèt, e ke si ke sa ke mwen di a li pa fèt, m p ap met pye m nan seleksyon nasyonal. Men se kisa w te di? Pou listwa e pou laverite. Donk, sa ke m te di, m te di ke toutotan gen yon seri de moun ki nan federasyon an, yo nan federasyon an, m p ap fè deplasman vin jwe pou Ayiti. Men moun sa yo, ou pa vle site non yo? Non, m kapab site non yo, konsa tou m gen dwa pa site non yo. Non, men nou ta byen renmen konnen, paske si w se fyète a, e lè w sou teren an, moun gen espwa. Ou se yon atakan. Donk, ou, bon, m pa pral rele w atakan tip, men kanmenm, ou nan lis moun k ap bay gòl yo. Donk, si gen yon moun ou pa alèz avè l, oubyen ou jwenn yon antant, oubyen ou kanpe. Plizyè fwa nou chèche antant, men, ou konnen, jan m di w lan, avan m te gen, m te nan yon move peryòd kote ke m te fenk sot Okay, m te vin nan Violette Athletic Club, kote ke bagay yo pa t twò bon pou mwen lè m te ret Kanapevè, apre sa m vin kay yon sè m, epi aprè Violette vin pran m mete m nan yon lokal, e yo mete pifò jwè Leyogàn, tou sa, donk yo te mete nou ansanm. Aprè yo vin transfere nou nan yon otèl nan Dèlma 17 19, m bliye non otèl la, l kraze nan 12 janvye. Donk, apre sa, m vin al refijye mwen Kwadèboukè, nan Ranch Kwadèboukè. E lè sa, m ap jwe pou seleksyon nasyonal mwen de 23 zan, pou seleksyon nasyonal, pou mwen de 23 zan e gran seleksyon nasyonal. Ok. Lè sa, m t ap jwe. Donk, m t ap dòmi anba tant. M ap jwe pou 23, mwen de 23, m ap jwe pou gran seleksyon nasyonal. Yo pa t janm di m, a, te gen bwat ki t ap dòmi nan yon seri de chanm, yo pa t janm di, a, Donald, vin ret nan chanm sa a. Men se bwat, se te bwat sèlman ki t ap dòmi ladan. Donk, yo pa t janm di. Donk, trètman an pa t bon. Trètman pa t bon. Men èske moun ki ou gen ti pwoblèm avè, èske se jwè oubyen se moun ki nan. Moun ki nan staff dirijan yo, m pa ka gen pwoblèm ak jwè. Tout jwè seleksyon nasyonal. Monique André se pa yon moun ou gen pwoblèm avè l? Yes. Monique André, yo rele l Nènèn. Non, sa se marenn mwen, e marenn mwen rele l. It's okay. Wi. Wilner Etienne, se bon. Sa se moun mwen. Carlo Maslen. Moun mwen. E men kiyès? Pale avè nou, di nou ki moun. E bon, m pral di w, nou te fè yon reyinyon. Se 3 moun sa m di w la. Te gen yon reyinyon nan federasyon, te gen yon reyinyon nan match nou te jwe avèk Bolivi. E yo te di men tan kòb y ap bay, m di non, l pa ka konsa. Donk, non, se vre ke nou pa vin jwe pou kòb. Se menm jan, se menm jan ak Cristiano Ronaldo. Ou panse Cristiano Ronaldo al jwe nan Pòtigal, yo ba l 500 ewo, li p ap pran l met nan pòch li? L ap pran l. Li travay pou li mèt la. Donk, si yo pa bay li, l ap pale pou li, paske se syèl, se pa kesyon ke li vin defann peyi a, li pa bezwen lajan, non. Pa gen bagay konsa. Donk, le pli souvan, nèg yo pase sou bagay, sou mòd de pawòl sa yo pou yo kapab kenbe kòb la nan yon ti kwen. Ou konprann sa m di w la? Pa egzanp, lè nou te fè yon diskisyon kote ke yon kòb pou yo te bay, yo pa bay li, epi m di ke poukisa yo pa bay kòb la? Epi pawòl anpil pete pye, epi gen youn ladan yo ki di m ke ou vin jwe pou lajan oubyen ou vin jwe pou peyi a? M di sa pa gade w. Men li pa gen dwa di w sa non. M di sa pa gade w. E se sa k fè. Donk ou mèt pòv, depi w ap jwe pou peyi a, it's ok. Vwala. Li pa bon, li pa konsa li ye. Li pa konsa. Bon, mwen jiska prezan w pa vle site non moun, paske m pa konnen. Non, m ap di w, m ap vini avè w. Epi, youn ladan yo ki se Chachou ki di konsa. Oh, Djed Chachou? Li pa djed, li tèt kale. Wi, yo rele l djed Chachou, li nwa, nwa fonse. Wi, li di konsa, li se, kòman m te kapab di, benevolan, kòman di bagay sa? Li se volontè. Wi, volontè. Li jis vini la, konsa, konsa. Mwen di, e Papito, pitit Jean Bato, di menm bagay la. M di, mesye, pa gen yon moun k ap vin la volontè. Ou p ap kite Etazini, ou t ap viv, ou t ap brase, ou t ap fè kòb ou, ou vin kite l pou vin la san ou pa fè yon goud. Enben, kiyès, enben, si w ta fè sa, se ke ou pa gen pitit pou bay manje, ou pa gen madanm pou teke, ou pa gen pou teke tèt ou. So, si w ta di yon bagay konsa, se manti. So, si ou la, fòk gen yon antre. Donk, pa di m sa. Mwen menm, mwen vin jwe pou Ayiti. M vin jwe non sèlman kote m ye a, jounen jodi a, se gras a Ayiti ke mwen la. Mwen pa yon, m pa engra. Donk, m vin jwe la, se paske non sèlman se Ayiti ki mete m la, e m se yon Ayisyen. Ok. Donk, Ayiti, se tankou Ayiti se nan yon gè l prale. Donk, mwen gen zam, m al nan gè pou Ayiti, paske m se Ayisyen. Donk, m se yon anbasadè pou peyi m. Donk, ou menm, si w konnen w vini pou lajan oubyen w pa vini pou lajan, sa se afè k gade w. Mwen menm, mwen vini ni pou lajan e ni pa pou lajan. Donk, m p ap vin jwe, vin redi sou yon teren foutbòl, epi pou gen kòb ki bay pou nou kenbe l nan pòch nou. Epi, e jwe foutbòl la. Sa vle di, ou gen, ann di, ou gen, kòman m te ka esplike w? Ou gen yon kòk poul. Ou vle fè lajan ak kòk poul la, pa vre? Kisa w fè? Ok, ou gen studio sa la. Ou bezwen gen sponsor, ou bezwen gen moun serye ki vin ladan l, sa w ap fè? W ap netwaye ba yo byen bèl, epi w fè, kòman m te kapab di, ou mete tout bagay ki nesesè ke pou w fè yon bon bagay. Donk, e pa konsa? Donk, ou gen yon kòk poul la, epi ou pral nan gagè, fò w swen kòk la, fò w ba l manje, fò w ba l bwè. Ebyen, se menm jan avèk nou menm. Si foutbolè pa an sante, ou p ap fè kòb. Men ou pa konn gen pwoblèm avèk lòt jwè e tou sa. Non, non, m pa janm gen pwoblèm avèk. Men m espere ke Djed Chachou oubyen Papito, w ap antann ou avèk nèg yo, men nèg yo se zanmi foutbòl. Non, m pa gen anyen avèk nèg yo non, se jis ke yo te repete yon seri de bagay ki donk ki te fè m plis nève, kote ke yo te di mwen. Men Djed Chachou e fawouchè, ou konn sa? Mwen engra, non, e moun pa m tou wi. Ok. Men, jan m di w la, se youn nan bagay tou ki te fè m te di ke m p ap vin jwe pou seleksyon nasyonal, paske aprè reyinyon an, yo kanpe yo di, men Donald la engra. Men, nan sans li di l la, sa vle di pou sa Ayiti fè pou mwen epi pou m di jan de bagay sa yo. Ayiti fè pou mwen, wi. Men avan Ayiti fè pou mwen, se talan m ki fè pou mwen. Si m pa t gen talan, yo pa t ap pran m. Mete m jwe foutbòl. Ou gen talan epi w se Ayisyen, ou itil Ayiti. Vwala. Se osi senp ke sa. Donk, men, te gon ti rankont ki te sipoze fèt ant prezidan Jovenel, ou menm, Nazon, tou sa, men ta sanble te gon ti kou nan do nan bagay sa. Non, pa vrèman. E, bon, mwen menm Nazon, Saba, nou te fè deplasman, nou te nan pale avèk prezidan. Men te gen Jimmy Ben ki te sipoze vini, e m kwè jou sa l pa t ka vini akoz li ta pral konpoze yon bagay konsa, m kwè. Li pa t ka fè deplasman. Donk se sa ki fè l ke pa t la. Men moun yo ki pa konnen, yo ap toujou di, ap toujou gen lèzondi. Sa ap di sa, sa ap di sa, ap di sa, ap di, epi sa w tande a, sa vin koze yon pwoblèm. Donk pa t gen okenn bagay mal. Pa t gen pwoblèm, men prezidan nou konnen, yon nèg ki konn bay moun kòb. Men jou sa a, misye pa t fè okenn jès menm, kòmsi menm sou fòm de prim de risk. Paske n ap pran angajman sou janm nou pou yon peyi. Non. Bon, m pa konn si l te wè ak dirijan yo, men quand il s'agit de jwè foutbòl. Non, bon, m di w e pa yon nèg k ap bay kòb, si se ta dirijan, li p ap bay ditou. Bon, misye gen chofè. Men m konnen, le plus souvent, federasyon konn kontakte gouvènman lè y ap fè deplasman, e gouvènman toujou sipòte. Pa egzanp, Gold Cup, gouvènman.